kenbe m reziye m kanmenm, se lavi. E m renmen fanm nan, radòt monchè. Dana bon, m pa chache l sou Facebook. E renmen m renmen nèg la, il fo wè m moute biwo m. Ansanm avè yo. Gade sa manmi m fè. Angelica la, e pa dat m ap tann li, li pa janm vini, li konnen lè a prèske rive sou mwen pou m pati a. Sa l fè m la mesye, sa limena sa fè m la? Ou jwenn l ap makiye a, m gentan konnen ki de ki limena sa ye la, ki limena l ye, m gentan konnen sa l ap fè. Ah, te m eseye rele l mwen konn kote l ye. Te m eseye ba l yon kòl mwen, men mwen menm. Men mwen gen l pa kite sou WhatsApp mwen anyen menm li pa janm rele m pa pale avè m menm. Te m rele l mwen mande kote l ye. Wè telefòn nan ap sone l poko janm pran. L ap makiye m gentan konnen. Alò? Wi bonswa Limena. Ou byen cheri? Dat fin met rad sou mwen la cheri m ap tann ou pa janm vini. Poukisa w fè m sa la? Ou konnen lè a prèske rive sou nou pa janm vini. Ah cheri fè vit. Men m ap tann ou la nan pòlki a la cheri. Fè vit, fè vit manmi, fè vit ou konnen lè a prèske rive sou nou. Fè vit. Anben ok dakò cheri. Alo? Ou a pa se ou menm Alicia? Ou kòman w ye la sista? Kòman kò a ye la menm? M pa tande w baz, kote w ye la menm? Nan palke a w ye? Ebyen ok m ap vin kote w cheri, m gen zen pou ou cheri. M gen zen pou ou, m ap vin kote w baz. Anpil zen pitit. Ou mèt poze w m ap vini. Anpil zen cheri, m ap vini. Ok babay cheri. M gentan fin makiye w pitit, eh si w wè m vini w ap sezi. Anpil zen. Sista cheri. Cheri. Kòman w ye la cheri? Sa fèt la sista? M pa janm vini pitit. Mezanmi cheri, dat m ap tann ou la. Ou konnen cheri, limena m ye cheri, se demwazèl mwen. Pitit, m wè sa, m wè sa, mezanmi, dat m ap tann ou la. Pitit. Ann al chita pitit, ann al chita. M gen zen pou ou cheri. Ou bèl wi pitit. Ou konnen pitit, m pa ka ret nenpòt jan. N ap rele sou kò a pitit. Ebyen sa pou nou fè cheri. N ap rele sou kò. N ap rele sou kò nou cheri. Sa bagay yo ye ti gason lakay mwen. M tande yo e mennaj li. On ti gason an gen zanno, m pa vle ti gason sa pou li mwen menm. E pran m benyen pran ti nèg la nan men m. M gentan mande ti gason an sou zanmi sou Facebook. Kisa, Li gentan zanmi m. Oh, m gentan bay ti gason an move jan pou l pa vin lakay epi poutan e pran m bezwen pran ti nèg la. Mezanmi! Wi. Kisa zen sa w gen pou mwen la? Wi sista. Mezanmi, vini sa p ka pase sista? Wi. Hey, fò gen sou ou pou pran gason sa yo. Fò gen sou ou. M gentan bay ti gason an move jan pou l pa vin lakay mwen ankò. E poutan e pran m benyen pran l. Tan m renmen ti nèg la pitit. Mezanmi, mezanmi, se ti gason ap dakò pou pran l vre? Oh, oh, tandiske l ap pitit ou. Ebyen cheri, wa wè. E lè w ye. M a ba w zen. Anben, ok, m ap tann ou cheri. Ok. Yo. Ken Light featuring. Ou fèk rankontre yon ti fanm man. E nan men misye. W annik al lakay li, m te di manzè sa. W annik al lakay li, manman l gentan bay pwoblèm. Ou fucking shit man. Lavi shit man. M pa konprann bagay sa menm man. Ok. Ah, bagay sa, dat sa menm. Ah, m santi m dezole a lavi sa man. M santi m dezole mwen menm Ken Life man. Banm fon leve m al nan baz la anba men pase nèg yo pap fè anyen m pap fè anyen la pase nèg yo ka distrè anba m pral distrè m ansanm a nèg yo. Ah ou konn bagay yo menn, poze papa. Ou wè m chita la byen tris la menn. Pwoblèm, pwoblèm. Sak pase menn? Ti pwoblèm. Chè pwoblèm yon ti fanm menn. Oh mesye. Ti fanm menn, sak pase menn? Mesye oh sa ki nan baz mesye. Mesye yon ti pwoblèm. Sak ki nan baz sa? Mesye. Monchè. Misye gon istwa, nèg sa pa konn istwa, pale. Pale, monchè, pwoblèm papa. Yon ti fanm fèk rankontre menn. Monchè, ti fanm nan nan fè enteresan pou m pale l, di m pa nan bagay sa, li mande m m al prezante l kay manman l. Li rive kay manman l, sa w konnen k pase? Manman l ban m move jan, men sa manman l ban m move jan. Epi ankò, manman l mande m zanmi sou Facebook, mwen bagay sa m pa ka konprann li. Pa di m, mwen m pa konprann kisa m panse de bagay sa, fò m eksplike l mesye, men lè m ba w nimewo. Sa k ap pase m nan menm. Nèg sa toujou bezwen ofisye. Misye, m pa konprann misye menm non menn. Gade kaka mesye. E kote ke tap pale de ti fanm sa, ofisyèl. Ah men bon, misye m panse m te ofisyèl men kounya ba yo. Ti fanm sa pale, ti fanm sa. Talè, redi, redi, redi m ankò, mwen tande istwa. Ah monchè mesye, nou nan bay blag mesye. Ah mesye m kraze baz mesye. M kraze baz mesye. Gade li. Gade m pa janm tande Kenlife. Bon sa Aldo genyen menm? Genlè e poutèt lè manmanm tap pede pale a, genlè e pou sa li pa vin wèm, li pa relem menm, gade janm anvi tande cheri a, banm relel poum konn sal genyen. Alo cheri? Oh cheri apa m pa janm tande w, kòman w ye? Chita deja wap tann mwen la. Ah nèg anfòm anfòm ou konnen. Enben ok pa gen pwoblèm, so map vini. Ah m te byen anvi tande w tou men w konnen akoz de bagay ou konn bagay yo. Ah, lè m vini w ap esplike m? Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri, n ap vini, m ap vini, m ap vini bebe, ok. Chaje m pral pale a madanm mwen la. Oh, te m ale. Live la mezanmi. Kote l do fè menm? Kote l do ye? Dat m ap tann ou la cheri. Ah monchè cheri. Gade madanm mwen cheri. Cheri pitit e pa de bezwen m te bezwen non cheri. Wi chouchou m te bezwen. Paske pitit m gon bagay pou m rakonte w cheri. Sa k gen la menm? Anben pitit Bondye m nan de kisa w konnen. Kisa ye la? De afè tripotay manman m, manman m di l ap Sa w di m la? Ret la, ret la, ret la, nou fè ti pale. Kijan? Wi manman m di konsa li bezwen w pou l pran w. Ki moun ki di m sa? Se zanmi m nan. Zanmi w nan? Wi. Letènèl. E li k di m sa. Cheri, èske w panse bagay sa ka fèt cheri? Mwen menm pa renmen, mwen menm mennaj mwen rele m pou mwen. Anyen pa ka rive tande cheri. Cheri. Se manti yo ba w wi cheri. Kiyès ki di w bagay sa? Moun sa gen dwa e manti. E tripotay, ou konnen ayisyen tripotay cheri. Cheri mwen menm, paske gen moun nan frè m nan deprè manman m di m l ap fè sa vre. Mezanmi. Paske li di konsa l ap pran mennaj la nan men m. Mesye dam tèt chaje. Bon antouka mwen li pa di m anyen petèt moun nan gen dwa fè erè e pa mwen menm. Paske li pa di m anyen non. Paske li di m konsa l ap pran mennaj la nan men m li di sa menm. Wi, zanmi m nan k di m sa. Nou fèk rankontre a cheri. Wi, zanmi m nan k di m sa. Letènèl, tèt chaje, tèt chaje. Wi. Li pase la, li pa di m anyen menm, li pa di m anyen menm. Ah, ok, ok, ok. Mwen sonje m te gen nimewo Kenlay. Te m eseye rele l mwen menm ke l pa t dakò avè m, te m eseye rele l mwen m esplike l kèk bagay. Nan wout la pou m ale.